Louis Calix, mezanmi, kèk lòt dòmi nan kav la. Nou remake kav la kraze e Louis Calix yè l fè yon gwo lapli e nou konnen ki cho sa ye pou ou jiskaprezan. Jan sa ye mwen yè swa lè lapli ap tonbe epi dlo mouye mwen se nan yon kavo m foure bwat katon m ki gen rad yo avèk yon bout katon ke m konn dòmi se ladan li mwen foure li epi kounya tout moun ap wè sa sou lèzond y ap wè tout bagay. Wi Elice, gen anpil moun ki pran nimewo w e ki pran nimewo m, nimewo fanmi w pou eseye ba w èd. Men jiskaprezan èd yo poko ka rive de fason konkrè. Kisa w ap di moun yo? Kijan w ap sansibilize moun yo? Sa ki gen bon kè ta vle ede w pi fasil nan sa w ye la jodi a la? Wi, men sa m ta renmen fè, m ta renmen pou yo peye kay la mwen, men si yo peye 1 an, 1 an se 1 jou l ye, epi m gen boulon nan pye m, m gen yon gwo twou nan pye mwen, epi kounye an pou m te kapab ale lopital, fò m al lopital pou m retire vis sa m gen nan pye m nan, paske m gen doulè, pye m anfle, pye m moute men wotè l ye, epi m gen gwo twou nan pye m la, epi pye m bay odè tou. Sa vle di w ap mande moun yo pou yo ka ede w pi rapid ke posib. Pou yo ede m pi rapid ke posib, san pa sa la, e koupe yo pral koupe pye m, jan pye m fèt la la, m gen gwo twou nan pye m sou tèt vis etwal li ye. Nan chevi anba wi. Ok, yè tankou yè, kote w dòmi? Paske kav la kraze. Kav la kraze. M te ouvè yon katon pou m dòmi, m pa ka dòmi. Lè lapli a vini, m kouri, m soti deyò, epi gon pikòp ki deyò a, epi kounye a m al nan pikòp la, epi m lonje kò m sou ban nan pikòp la pou jiska demen maten, konsa m fè. Sa vle di jodi a la ou leve, ou menm jan, si lapli tonbe pita la menm jan, w ap dòmi nan lari toujou? Wi, nan lari m ap dòmi. M te gen dwa jwenn yon ti man, si m jwenn yon ti manje la m manje. Bon, lè kòmsi pou al dòmi an, se kote pou w lonje kò w la, se li pi gwo bagay la. Ou kenenpòt moun ka, ou ka jwenn yon moun ka ba w yon asyèt manje, kenenpòt kote ou pase, ou ka jwenn yon zanmi ba w yon asyèt manje, men lè pou dòmi an, se li li enpòtan ou dòmi, pou dòmi ou pa konn ki kote pou fè, paske lè sa ou vin oblije, ou vin san limit lè sa, lè pou dòmi an la. Ou cho, de pye w kole nan yon sèl grenn soulye, de pye w kole lè sa. Yon mesaj. Mesye Elice, donk, nan premye videyo an te di ou gen sida, men ki kote ou swiv ki ba w medikaman sa? Nan ki lopital? Ki kote m swiv ki ban m medikaman? Pa dèyè do Publix la wi. Se la m swiv wi. Chak kilè w ale lopital la? Chak kilè, mwen gen kat la, lè medikaman an fini, epi kounye a la menm, lè medikaman an fini m prale, m pral pran la medikaman. Men ou pa gen kòb ou peye pou sa? Bon, m pa gen kòb m peye pou sa la, yo pa peye m, yo pa ban m, e pa peye yo peye m non. Epi kounye a, m panse, epi kounye a yo te ka pran ka m jan pou yo pran ka m, men pa gen, yo pa pran ka mwen, yo pa pran ka m. Paske mwen gen bon jan viris la, epi trè pwochènman, trè pwochènman, m ta swete nou menm nou la, epi kounye a, epi m ap fè tout papye mwen, epi kounye a, epi m ap voye l sou entènèt la pou nou, dakò, e konsa m ap fè. Men konbyen tan ou gen depi w ap viv ak maladi sa a? Maladi sa la, bon, maladi sa m gen li, bon, m gen anpil tan depi m gen li. Se yon maladi m gen dwa gen kenenpòt 9 an, 8 an konsa. M gen li. Men ou t ap dòmi nan simityè, donk simityè a, kote ou t ap dòmi an, kote pozisyon an? Simityè a, mwen menm, lè m, pwoblèm, tout pwoblèm bagay, se sa k fè m dòmi nan simityè a. E si m te gen yon moun ki gen yon fanmi ki gen bòn fwa, m pa t ap janm ka dòmi. Se paske imilyasyon pa dous, epi kounye a, si lè ou te ka gen fanmi w, epi si chak kou lè w al kote l gen yon jan l ye, ou menm ou oblije fòk ou konfòme w, fòk ou konfòme w. Se lè ou yon kote, se yon kote pa w. E si w antre epi kounye a desepsyon, se pa tout moun non. Lè m pale de moun ki bagay, se pa tout moun nan fanmi mwen. Ou gen dwa gen kenenpòt 10 sè, senk sè, mwen gen senk sè, senk frè. Men, sa vle di, chak moun yo gen konpòtman pa yo. Yo menm gon jan yo ye, gen dwa, e pa yo tout ki renmen mwen, paske mwen menm m pa dòmi nan kay kote yo ye a. Mwen gen gode mwen, gode a lè m vini, si m bezwen yon dlo, m al pran dlo a, epi yo obsève mwen. Donk, si w gen yon dènye mesaj ou t ap voye bay moun k ap gade w la, sa w t ap di yo? Mesye, ban m di nou yon bagay, m ap di yon bagay sou entènèt la la. E mwen tou dènyeman, epi kounye a m rete, m manke touye tèt mwen. M manke touye tèt mwen, sa k fè m t ap touye tèt mwen, se paske m santi nan mizè m ye, bagay yo vin dejenere pou mwen, m pa konn kisa pou m fè. Epi m santi tèt mwen vle, m santi m vle kòmsi pou m ta, pou tèt mwen ta vle cho. Sèl sa, lè m ap mache epi m vin rete, m pa, m konn rete, m rete, m ap mache, m ap pale, epi m vin, san aprè, lè m ap chita epi m etone de sa. Ok. Men, konkli pou nou non, Eli, si w ta gen yon dènye mesaj ou t ap voye bay moun k ap gade w, ki pral gade w yo la ankò yon fwa, sa w ap di yo? Sa m ap di yo? Bon, m ta renmen moun yo k ap gade m nan, sa pou yo fè pou mwen an, pou yo fè li, pou yo pran ka mwen. E yo wè, yo wè tout bagay, m konnen, e tout bagay, se Bondye k pral pale nan kè yo, se pa lagras Bondye tout bagay y ap regle, moun yo ap fè tout bagay, mwen pa lagras, m pa wè yo, epi Bondye ap beni tout moun, tout moun ki ede mwen, yo p ap pèdi sa, se pa mwen k pral remèt yo, se Bondye k pral remèt yo, paske kote m ye la, m vin yon timoun piti m ye, laj m gen m granmoun, men m vin tounen timoun piti, m koubi mwen. Enben ok dakò mèsi. Mwen rele w konbyen fwa m di w pa lonmen non m nan avè w. Pa lonmen m nan avè w monchè. Sa e kav kote Louis Calixte te ye a, kav la kraze nèt kòm prèv.